M panse ke videyo sa ap enterese anpil moun paske nou t ap tann dènye nouvèl, dènye update sou pwogram imanitè Kanada a, kote ke Ayisyen yo menm yo genyen pou yo benefisye de pwogram sa. Alò, nan dat ki te 17 novanm nan, dènye nouvèl la li tonbe, se kisa l ye, nou pral pataje l ansanm avèk ou nan videyo sa. N ap di ou byenvini sou chanèl Infirmière en Action. Kòm dabitid, depi gen yon enfòmasyon enpòtan, nou toujou pran le swen pou n pataje l avèk ou. Alò, se sa ke nou pral pataje avèk ou nan videyo sa. Nou pral di ou ki rejyon espesifikman ke ou menm, si w gen moun ou k ap viv o Kanada, k ap kapab ede ou, anfèt, pou kapab akeyi ou nan pwogram, nouvo pwogram imanitè Kanada. Nou pral wè sa avèk ou nan videyo sa. Sou chanèl Infirmière en Action, nou pale de tout sa ki gen rapò a prevansyon nan lasante, nou pale de tout opòtinite travay, etid aletranje. Alò, nou pral wè sa byen vit, byen rapid, san nou pa fè twòp etalaj. Nou pral pataje ekran nou avèk ou kòm dabitid e ke ou menm ou kapab itilize lyen sa ke n ap mete nan deskripsyon videyo a, e ou menm ou kapab ale sou lyen an, ou kapab wè tout enfòmasyon yo. Ou pral pran le swen ou menm pou li yo de fason tèt poze, pou kapab konprann kisa pou fè, kòm nou deja te eksplike ou tout pwosès, tout enfòmasyon ki te deja tonbe an amon yo. E sa, se de konpleman denfòmasyon pa rapò a nouvo pwogram imanitè Kanada a. Kòm nou di ou, mentnan, ou ka kòmanse prepare ou, tcheke moun ki te genyen pou yo aplike pou ou nan pwogram nan. N ap wè l ansanm avèk ou, yo di ou ke pwogram imanitè Kanada, se te yon pwogram familyal, anfèt, kote ke Ayisyen li menm yo fè pati de lis peyi ki genyen pou benefisye de pwogram sa yo. Lòt peyi yo se Kolonbyen, se Venezyelyen, men nou menm Ayisyen nou genyen pou nou benefisye de pwogram sa. Il faut savoir que avant menm nou rantre dans les détails, kondisyon ke nou te prezante ou deja an amon e ke nou te mete lyen an pou ou nan videyo ke nou te fè resamman, nou te di ou ki moun k ap ka benefisye de pwogram sa. Men mwayènan yon lòt bagay ke w dwe konnen, si moun ki ap akeyi w lan, l ap viv nan pwovens Kebèk, li p ap kapab aplike pou ou nan pwogram nan paske Kebèk pa dakò. Se tout lòt kote yo ki aksepte o Kanada, men Kebèk li menm li pa dakò. Bon, si nou ka fè analiz pa nou, kòm nan dènye tan sa yo, majorite nou menm moun ki an Ayiti, nou plis rete nan rejyon Kebèk lan, nan pwovens Kebèk lan, sa vle di, Kebèk vin santi li, bon, sa antre gimè, an, se yon ipotèz, li ka petèt santi yo twò surcharge. Finalman, sa ka rive ke se rezon sa a ki fè ke yo pa aksepte, men tout lòt rejyon yo, yo menm yo aksepte. Sa vle di, si ou menm ou genyen moun, fanmi ou nan lòt kote yo, anfèt, se kote sa yo menm ki kapab aplike pou ou nan pwogram sa. Yo di ke pwogram sa, li te kreye, anfèt, li kreye yon opòtinite, yon opsyon de migration vers le Canada ki kapab akeyi 11 000 pèsòn ki genyen fanmi yo k ap viv o Kanada, swa moun nan se resòtisan kolonbyen, ou menm li se resòtisan ayisyen ou venezyelyen. La, trè enpòtan, kote ke nou wè Ayiti li menm li figire ladan. Yo di ke moun sa yo kapab viv aktyèlman an Amerik di Sid, an Amerik Santral, o Meksik oubyen nan Karayib la, epi ke yo gen yon manm nan fanmi yo k ap viv o Kanada, e moun ki manm nan fanmi yo k ap viv o Kanada, il faut que moun sa a, li se yon sitwayen kanadyen, oubyen li se yon moun ki genyen yon rezidans pèmanan. Sa vle di de kondisyon, fòk moun nan se yon sitwayen kanadyen, oubyen fòk moun nan li se yon rezidan pèmanan. Sa vle di, si se yon moun ki gen yon estati aktyèlman, li refijye, li pa genyen sitwayènte kanadyen, li pa genyen yon rezidans pèmanan, moun sa li pa kapab aplike pou ou nan pwogram nan. Si se yon moun ki te rantre tou resamman o Kanada e ki poko gen yon estati legal nan peyi an, li pa kapab aplike pou ou nan pwogram nan. Fòk moun nan li se sitwayen kanadyen oubyen fòk moun nan li se rezidan pèmanan. Ok? E nou te gentan pale ou de kondisyon yo, ki jan de moun, anfèt, ke ou genyen k ap viv o Kanada, k ap kapab aplike pou ou. Fòk moun nan se ta mari ou, fòk moun nan oubyen se ta madanm ou, oubyen konjwen de fèt, se yon moun ou te plase avèk li, men fòk ou jistifye l. Fòk moun nan se ta pitit ou, kèlkeswa laj moun nan, oubyen se petizanfan, oubyen se paran ou, oubyen granparan ou, oubyen se frè ou, oubyen se sè ou. Sa vle di, si se kouzen, kouzin, li p ap mache. Oke? Fòk moun nan li menm li dispoze pou l soutni kandidati w lan e ke fòk moun nan li menm li pwouve ke l ap soutni ou, se pa kòmsi se yon lajan ke w pral ba li. Paske il faut que nou mete sa an tèt osi, pwogram sa li gratwi. Nou pral wè l ansanm avèk ou tou ba. Paske m konnen gen anpil moun ki kapab di, oke, w ap ban m tan, m ap aplike pou ou nan pwogram nan, men non, sa p ap pase paske pwogram sa se yon pwogram ki gratwi. Men kisa yo di, nous allons vous soutenir si nous approuvons votre demande. Alò, yo di w ke si yo apwouve demann ou an, y ap soutni w, w ap resevwa yon taks sou dwa de séjour permanent, epi, ban m li l an fransè, se pi fasil. Renonceront à la taxe sur le droit de séjour permanent, à tous les frais de demande et aux frais de biométrie. Sa vle di tout taks sa yo ke w genyen pou peye, frè byometri, bagay sa yo, ou p ap genyen pou peye yo. Gouvènman di l ap renonse avèk tout istwa de taks, dwa de séjour permanent, tout taks, frè byometrik, l ap renonse avèk li. Y ap kouvri tout sa ki gen rapò avèk frè mediko pou ou, avan depa lan, pou yo kapab pwoteje sante ou e kapab pèmèt ke ou menm ou vwayaje an tout sekirite pou arive o Kanada. Y ap akòde ou yon ekivalan de 3 mwa d'aide financière une fois ke ou menm ou rive o Kanada pou kapab subvenir a bezwen ou, pou yo kapab ede ou enstale de fason konfòtab nan peyi an, sa vle di pandan 3 mwa, Leta li menm l ap ba ou yon èd finansyè pou sa subvenir a bezwen ou. Yo di ke yo ap ofri ou des services d'installation gratuits avant et après arive ou o Kanada pou yo kapab ede ou entegre ou de fason kòrèk nan sosyete a, de fason aske pou kapab enstale ou konfòtableman nan peyi Kanada. Alò, dikou, se te enfòmasyon sa ke nou te vle pataje avèk ou. Kòm dabitid, nou te toujou mete lyen denfòmasyon yo nan deskripsyon videyo a, n ap mete l pou ou. Alò, byen antandi, tout sa nou di ou yo la, mete yo an aplikasyon. Premyèman, pwogram sa se yon pwogram ki gratwi. Ou pa genyen 5 kòb pou al peye moun ki kapab aplike pou ou an, oke, li gratwi pwogram nan. Dezyèmman, fòk moun ki kap aplike pou ou an, fòk moun sa se yon sitwayen kanadyen oubyen se yon moun ki gen rezidans pèmanan. E lòt bagay ankò, fòk ou konnen ke moun sa se swa mari ou, se swa yon moun ke w te plase avèk li, se swa madanm ou, se swa pitit ou, kèlkeswa laj moun nan genyen, oubyen se pitit pitit, oubyen se grann ou, oubyen se granpapa ou, oubyen se yon frè, oubyen se yon sè. Sa vle di se kondisyon sa yo ki dwe reyini pou ou menm ou kapab fè pati de pwogram nan. Il faut konnen ke osi Kebèk li menm li pa aksepte, se tout lòt rejyon, paske m konnen majorite nan nou ki ap viv ann Ayiti, pifò fanmiy nou se Kebèk. Men bon, la ankò, se yon lòt ti difikilte, men si pa chans pou moun ou menm ou genyen k ap viv o Kanada, se nan tout lòt rejyon yo sof Kebèk, dikou, bagay la li tou bon pou ou. Alò, m panse ke, alò pito, m swete ke enfòmasyon sa a te kapab enpòtan pou nou. M swete ke se yon enfòmasyon ke nou twouve ki kapab benefik pou nou. Si se le ka, m ap mande nou, nou kapab toujou pataje l avèk yon lòt moun ki t ap atann de nouvo enfòmasyon ki tonbe sou pwogram imanitè Kanada, se lòt update ki tonbe yo. Epi, pa bliye, lache yon ti like anba videyo a, lese yon kòmantè si nou menm nou gen kèk bagay ke nou ka pote pou ou an tèm de konpleman denfòmasyon. Il y a pas de souci, n ap toujou pran le tan pou nou eksplike ou, pou nou pote tout enfòmasyon ki nesesè pou ou. Mentnan, kòm mwen te gentan fè plen videyo, m te di nou prepare paspò nou. Mwen te eksplike nou deja ki sa l ye pwogram nan. Mwen te eksplike nou, mwen te di n konsa ke men ki moun k ap ka benefisye de pwogram nan. Mentnan, lòt nouvèl ki rive, se deja mentnan tout bagay oke, ou konnen moun k ap ka aplike pou ou a nan ki kote, nan ki rejyon ke l ap sitiye li. Mentnan, se a ou menm de voir Epi, balon an nan pye ou. Si nou genyen lòt videyo an konpleman denfòmasyon sou dosye nouvo pwogram viza Kanada, n ap toujou vini avèk li pou ou. Epi, pa bliye abòne, pataje enfòmasyon yo avèk moun ki gen bezwen. Epi, n ap wè yon lòt videyo. Nou di ou a trè byento pou yon lòt videyo toujou nan menm stil la, ou sinon yon videyo ki baze sou prevansyon nan lasante kòm nou toujou fè l de fason abityèl sou chanèl Infirmière en Action. N ap wè nan yon lòt sesyon. Tchaw, tchaw.